Byenvini sou Ti Simbo Podcast, non m se Steve Isidore. Ou konnen podcast la se de bagay nou fè. Premyeman, nenpòt lè nou jwenn yon kesyon, nou toujou fè tout mwayen posib pou n ka jwenn bon repons yo pou n ba ou. Dezyèmman, se chak semèn mwen pote yon nouvo pyès de enfòmasyon m swete k ap ede w nan lavi pèsonèl pa w. Si w poko janm wè lòt videyo yo, m ankouraje w pou ale sou titimbo.com oubyen pou tcheke nou sou Facebook, YouTube oubyen Instagram, tcheke lòt videyo yo. And depi w ta renmen yo oubyen ou jwenn yon valè ladan yo, toujou peze ti bouton like la pou mwen, sa ap ede plis lòt moun wè videyo yo, oubyen ou ka share videyo sou paj ou avèk zanmi w. So jodi an, sa m vle pale de li se yon bagay ki rele Black Swan. Black Swan se yon tèm ke moun itilize nan industry finans lan, and li reprezante se ke sa yon Black Swan ye, se ke yon bagay ou pat wè ki t ap rive, men lè l rive an, li vin gen yon gran konsekans nan lavi w. And rezon ke m vle pale de Black Swan nan jodi an, paske m kwè ke nou nan yon moman Black Swan pou anpil moun ka benefisye ladan. Premye bagay m vle di se ke jodi an se samdi 27 fevriye 2021, yè swa House lan nan Etazini pase stimulus bill lan. Nan stimulus bill lan, yo vle bay chak moun nan kay lan 1400 dola pa pèsòn. So sa se yon bon bagay k ap benefisye anpil moun, so ann kontinye toujou. Dezyèm bagay nan bill lan ke yo vle fè, se ke si w gen yon timoun 6 an jiska 17 an, yo vle bay 3000 dola pou chak timoun. Si timoun nan gen mwens ke 6 an, yo vle bay 3600 dola. Twazyèm bagay ke m wè, ki pa nan bill lan non, men se yon obsèvasyon ke m ap fè, se ke gen plis de 19 milyon kay nan Etazini ke moun mèt, men yo mete nan lwaye pou yo ka fè kòb sou yo. Kay sa yo yo menm, yo vin pa genyen anpil equity ladan. So sa vle di moun nan te achte l avèk ti minimum kòb ke yo te ka met down nan. So sa vle di yo pa vrèman gen rezèv pou si yo pa gen ase kòb pou yo peye mortgage lan. So gen anpil moun ki ret nan kay sa yo, men nan moman sa yo p ap peye lwaye paske gen yon eviction moratorium. So lè eviction moratorium sa fini, moun ki mèt kay lan ka met moun nan deyò, men moun nan ka rate plizyè mwa payment, and mwen kwè ke lè sa rive, gen anpil kay ki pral nan foreclosure, oubyen mèt yo ap short sale yo, oubyen mèt yo ap eseye vann yo a pri ke yo dwe pou yo pa gate kredi yo, pou yo ka fè lòt mouvman nan future an. So, si nou pran tout bagay sa yo nou mete ansanm, ann fè yon plan ke jan nou ka itilize moman Black Swan sa pou nou avanse. Imajine w ou gen yon fanmi an 2021, ou gen 4 moun nan fanmi w, ou jwenn 1400 dola pa pèsòn. Sa vin ba w yon total 5600 dola. Kounye a, si w gen 2 timoun ki plis de 6 an, yo ba w 3000 dola pou chak timoun, sa vin ba ou 6000 dola, and total lan pou ane a ap fè w 11600 dola. M pale avèk yon zanmi m ki fè taks lan, ki fè taks, li di ke yon fanmi ka jwenn prèske 14000 dola ane sa a, men m pa fin si de sa, w a pale avèk sa sou moun ki fè taks pou ou. So, si w pran 11600 dola sa a, ou sere l pou ane sa a, kounye a an ane 2022 an, yo vin bay yon lòt 3000 dola pa timoun, sa vin ba ou yon total pou 2 ane yo, 17600 dola ke ou ka itilize pou w mete sou yon down payment sou yon kay. Ou pa oblije achte yon kay, ou ka fè nenpòt kisa w vle, kòmanse yon biznis. Rezon ke mwen itilize kay lan, paske m konnen se kay ki baz fondasyon bati wealth, ok? Paske lè w gen yon lwaye w ap peye, nenpòt ane, moun ki mèt kay lan ka moute lwaye an sou ou. So menm si w fè yon ti kras plis kòb ke w ta renmen fè yon lòt bagay avèk li, yo deja mande w kòb lan. Men kou w gen kay lan, menm si se yon mortgage ou genyen, ou konnen mortgage lan vin fix. So sa vle di lè w fè plis kòb oubyen si w vin jwenn lòt opòtinite, ke ou toujou konnen ke nonb kòb w ap peye chak mwa a ap ret menm jan. So, a 17600 dola sa a, ou ka deside an ane 2022 an ke w ap achte yon kay, and sa pi bon, l ap bon pou fanmi w anpil. Plis ke sa, ou konnen kòb sa ap la, si w kapab, ou ka ajoute yon 100 dola, 200 dola, fè l prèske rive 20000 dola apati de jodi an a jen 2022. So, avan nou fèmen videyo sa, m ta renmen kite nou konnen ke sa m ta sijeste pou tout moun, se ke fè yon desizyon ke nan moman sa, lè w vin jwenn kòb sa ke ou pa t antann, ou pa t panse ou t ap jwenn nan, ke w ap fè yon bagay pozitif k ap, w ap benefisye pou tout rès lavi w avèk kòb lan. Dezyèm bagay lan se ke sere kòb lan, ajoute sou li jis otan w gen yon bagay serye pou fè avèk li, pa kite l pase nan liks, pa kite l pase nan televizyon eksetera. Fè yon bagay ki ka ede tèt ou nan future an viv pi byen ke w ap viv jodi an. Twazyèm bagay lan se ke si w konnen ou deside fè plan sa, ou nan fevriye 2021, si w di se an jwen 2022, sa vle di ou gen plis ke 1 an pou travay pou fikse kredi w, pou repare kredi w, pou kenbe kredi an bon. Katriyèm bagay lan se ke si w gen yon travay ou gentan gen 1 an ladan l, oubyen ou gen plis ke sa, asire ke ou rete nan travay lan, oubyen ou rete nan menm industry an. Paske lè w ap achte kay, yo toujou renmen wè 2 zan work history pou yo ka konnen ou se yon moun solid. And dènye bagay m ta renmen di, se ke nan tax sezon 2021 an, so sa vle di fevriye, mas ane pwochen, si w konnen se plan sa w ap fè, pou kontakte yon realtor, kounye a pou pale avèk yo, pou yo ka guide ou nan pwosesis lan, paske lè w di moun nan, men sa m genyen, men sa m ta renmen akonpli, so depi moun nan jwenn yon opòtinite, li jwenn yon kay bon mache, l ap konnen pou l kontakte w premye. Kounye a, si w ka jwenn kay lan avan li ale sou entènèt lan, ou ka jwenn pi bon chans pou gen kay sa ke si l al sou entènèt lan, paske kounye a ou nan konpetisyon avèk tout lòt moun. So, m ta swete ke ou vrèman apresye enfòmasyon sa a. Sa m mande w an retou, se peze ti bouton like lan, oubyen pataje videyo sa a avèk yon zanmi, oubyen sou paj Facebook ou, paske plis tout moun ap fè byen ansanm, sa se mwens moun ki ka depann sou ou, oubyen pou y ap mande w ede yo, eksetera. So, lè w panse w ap avanse pou kont ou, se pa yon bagay ki vrèman vre, paske lè moun wè w fè avansman an, kounye a kou yo gen yon pàn, se sou ou menm yo pral vin apiye. So, m swete w renmen videyo an, peze ti bouton like lan, se Titi Bon Podcast, m a wè w semèn pwochèn.